Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se mwen menm, se Loubens, nèg laplèn nan, nèg Tomazo an, nèg Pòtoprens lan. Jodi an mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Ekskize nou ka wè m pale trè vit, paske moun mwen pral fè videyo m pote pou nou an fò m di nou klè se yon prank li ye. So, mwen pral prank yon makomè m. Se yon moun ki ban m yon pitit batize, yo vrèman kwè nan mwen. Ni mari an, ni madanm, yo vrèman kwè nan mwen. Waw. Mari an se bon zanmi m. So, prank mwen pral fè jodi an, timoun ban m eksplike. E ban m veye paske li te nan, li anndan kay lan. Pou m ka fè intro an, m kouri sòti deyò, m di l m pral regle yon bagay deyò pou m ka vin fè intro an byen rapid pou m ka eksplike nou kisa prank lan ye. So, e mwen di, mwen gentan rele mari an, mwen di mari an mwen pral, men sa, men m gentan planifye tout bagay a mari an. So, men sa k pral fèt. Prank lan se kisa? M pral rele manzè, m pral di manzè ke nou p ap ka zanmi ankò, paske ou konnen se mwen ki bon zanmi w, mari an rele Boni, m ap di maten an Boni ekri m, Boni di m, Boni voye yon pakèt mesaj pou mwen maten an, li fè m konnen ke ou di Boni konsa, mwen di w, ou plen men, Boni plen mennaj, Boni plen lòt fanm. So, m regrèt sa pou ou, m pa t panse ou te ka fè m yon bagay konsa, w ap fè manti sou mwen, so mèsi, nou p ap ka zanmi ankò, se dènye fwa m ap pale avè w nan vi m, mèsi. Epi, li pral mande m pou l rele mari an, m pral di l pa gen pwoblèm, n ap rele mari an. Epi, se konsa prank lan pral ye. M pral wè reyaksyon manzè. Ok baz, depi nou moute guys, tanpri baz mwen yo, tanpri timoun, pa bliye timoun nou konnen m renmen nou. Depi nou monte, subscribe, like, epi comment. Kòmante. Pa bliye, depi nou kòmante, n ap di m, nou mèt di m tout bagay. So, si nou renmen videyo an, n ap fè m konnen. Guys, m pa ka rete anpil, fò m kouri ale anndan, paske m di l m p ap rete pou m ka ale sou li. Mèsi, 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 mèsi anpil. Rete tann prank lan. Baw! Makom, vini m pale. Ou okipe anpil? Non. Yon ti pale nou bezwen fè. Wi. Kòman ou ye? Anfòm? Anfòm, anfòm. Hey, demwazèl. So, makomè yon bagay m tande m vle pale avè w de sa. So, ou pa bezwen fè kè w sote, paske sa ka rive nan lavi. Ou konprann? So, yeah. Ou te pale avèk Boni, pa vre? Wi. Yeah, but, kisa w te di Boni? De mwen, pa vre? M pa t di Boni anyen de ou. Telefòn mwen gen minit, ou ka rele Boni. So, Boni ekri m. Boni fè m konnen ke ou di l ke mwen di konsa, li plen fanm, bagay. Yeah. Boni di w plen fanm, epi Boni di e mwen ki bwat sekrè l, tout sa l fè, so, tout sa l fè nèt, ou konnen l, but m pa konnen, so. Mwen m pa konn bagay sa. M jis vle di w sa, but. Yeah, m panse, jan Boni di an, jodi an e dènye jou, m panse m p ap pale avè w ankò e m pa bezwen w nan lis zanmi m, but, yeah, m jis di w sa, ou konprann, m pa vle w santi w mal, but, yeah, se konsa. Non, ban m di w. Nou t ap pale de bagay la. Li te pran m di Boni konsa. Lè bagay la, m di Boni konsa de ke. Kijan m te di bagay la menm? Boni di konsa li te sou pon ansanm avè w. Li te pran m di konsa ke w te sou pon ansanm avè konpè m. Lè fini, non, li m pa t nan anyen ansanm avè manmzèl di ke bagay. Li te pran m di konsa, kijan m te di menm? Kijan m te di So, ou pa bezwen bliye, paske ou te di l. Ban m di w yon bagay. Manti, m pa t di bagay mal. So, ban m di w yon bagay. E Boni menm fè m konnen ke ou di, so, pa lè l desann anba Caravaggio, se yon fanm li gen anba. Oh! Yeah, ou di l gen yon fanm anba, but, e mwen ki di w sa, se sa Boni. Ou menm ki di m? Ay non, Boni, non. Ou ka rele Boni si w vle, Mako. M ka rele si m vle, ban m rele. Yeah, al rele Boni. Pito m rele pito. Mwen bay sa m pa janm di, bay li ke ou di m. Mwen menm. Rele Boni, pa konnen. Mwen menm. So, m remake sa mal. Oh, m pa ka fè yon aksyon konsa, mezanmi. Rele Boni. M di li gon fanm ou di m. Yeah. Boni k di w bagay sa? Yeah! Li ekri m maten an, di m sa, men m rele l. M panse ke l ap ba w verite paske m di l m pral di w sa, l di m wi. Oh! Alò. Mezanmi! L ap pale? Li te gentan di alo? Li te gentan pran. Rele l, mande l. Alo? M pa konnen. Anhan, wi, m ap tande w. Kisa w di konpè m Boni? Mwen di konsa, tout sekrè ou menm se konpè a ki konnen l. Konnen l bagay, m di l gon fanm ka labay. Li gon fanm ka labay, mwen di w, li di m, ou gon fanm ka labay. Alo? Kisa? sa, m pa tande non, m pa tande vwa w menm. Wi, ou tande. Apa w di konsa mwen di konpè a konsa, li di m, ou gon, li gon fanm k al bay. Kisa? M pa tande vwa w la pa soti byen. Non, pou pale. Non, apa w di konpè a konsa, mwen di konsa, li di konsa, li gon fanm k al bay. Boni ki di, ou di Boni, mwen di w. Mwen di Boni, ou di li gon fanm k al bay. Wi, e sa w di? Ah! Mwen menm ki di w Boni. Mwen di w konsa konpè a di. Mwen bay bay konsa ha mas ma. Mwen koupe apèl la so men. Non, non, ban m pale. Se Boni, se pa mwen. Ou mèt koupe apèl la, koupe apèl la, dja. Wi, mwen te di w bagay di ke konpè m di w. Dènye fwa. Dènye fwa, ou mèt koupe apèl la. Di m sa. Mwen menm bon ay vyo. Mwen pa janm di di ke Boni di mwen di. Ou mèt koupe apèl la. Yeah, so. Ah, m pa ka ba w manti, m rele mari w, di mari w sa. M panse, jodi an se dènye fwa, m pap janm vin la ankò, m pa bezwen pitit pou m batize, m pa bezwen zanmi nou ankò. But, yeah, m te jis vle di w sa. Ou konprann sa? M pa t vle, m pa t, paske m pa t vle w santi w mal. Ou konprann? Se maten an Boni ekri m, so m pa t vle w santi w mal. Mwen di, Boni di, mwen di, ou di. M pwale men. Yeah, m pwale, but se sa m te vle di w sèlman. Mwen m pa t janm te rete m te di Boni konpè m Bon li di, bon li di men. Se nan se manti, se m ap tann Boni vin la. Mwen di. So lè l vini kisa w pral fè? Non, oh. Sa w pral fè? Ou pral goumen avè l pou sa? Goumen? Poukisa m pral goumen ansanm avè l la? Men kisa w pral fè? Bon li ba w verite, so se verite. Tout se manti mwen m pat janm te di ou di m. Pawòl konsa pa sot nan bouch mwen. Kòman santi w santi w mal anpil? Oh! So, m pa ka kache w men se sa. So m oblije ba w verite a. Pale non. Pale, epa w pa pale. Marco, ou konnen nou zanmi anpil pa vre? So, m pa t panse sa te ka pase konsa, but voye je w la. Mwen, e ke mwen, mwen. Se yon prank. Konpa nou prank yo. Timoun, mèsi, mèsi, mèsi. So, tout sa m fè pou prank lan byen pase. M pa konnen timoun chache anpil bagay pou prank lan. Eh, vini, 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 vini. Vini. So, jan m di nou an timoun te gentan rele mari a, m planifye tout bagay. Men kijan prank lan sòti. So, vin la, vin la, vin la. Timoun men li, se Marco menm li kwè nan men anpil, yo respekte m anpil, but se konsa prank lan fini timoun. M pa vle pitit moun yo endispoze nan men m, m oblije di l sa rapid. Ann ale, di Team Loubens, di Team Loubens. W ap di, m konnen, m kwè w konprann. So, di, vin la, vin la, di Team Loubens. Eh, Team Loubens. Men li guys, m pran. Mèsi anpil tout timoun. M espere nou enjoy videyo an, enjoy li. E like, e comment. So, jan m di w lan, men bagay sa vrèman grav. Timoun, se konsa li reyaji, li pa reyaji trè mal, men sèlman li fache, li di lè misye vin la, yo ki konn sa k pral genyen. But, mèsi timoun, m espere nou enjoy. Subscribe, comment, epi ban m like lan. Baww!